Ou poko di m kote w te ye non. M di w deja, m te nan baz wi. Ou te nan baz ou? Si m fè yon jou m pa al travay, m pa ka manje. Si w fè yon jou ou pa al travay ou pa ka manje, kote w te ye ou menm? Wè, ou gen de chwa. Swa w rete avèk baz ou yo, oubyen w rete avè m. Chwazi yonn nan de sa yo. Sa k ap bon pou ou a, fè l. M ap gentan chwazi pou ou. Ebyen oke. Sa k ap bon pou ou a, fè l. Antouka, m pral fè yon ti beny, m pral soti ankò. Ebyen oke. Wa degaje w avèk zanmi w. Bagay yo, m ap ba w achte a. Ou konnen ti famasi anba a? Wi. Pa achte nan premye a non, achte nan sa w wè k pi ba toujou. A vle di moun sa yo tèlman vann chè, mwen menm, ou konnen fòk nou fè benefis tou. A vle di m pa ka pran tout kòb yo, m ap achte medikaman, pil bagay, m ap fè remèd pou moun. Èske w tande sa m di w la? Wi. Se sa pou w fè. Ebyen, ou konn sa w ap fè la, m gen pou m fè yon sòti la, ou menm ou mèt al mennen aktivite w. Ale, ou mèt ale. Ok, sèl sa m di w, mete gason sou ou. Lèfini tou, trè vijilan. Lè m voye w al fè yon bagay, pou w fè l byen. Afè bagay w ap vin di m, sesi, ti patata, bagay, pa gen bagay konsa. Tande sa m di w la? Ebyen oke. Ou mèt ale. Fè yo konn moun bò isi mwen menm. Mwen ret trankil. Fè yo konn moun. Afè pou nèg ap vin di m konsa, e yo menm k ap vin kòmande bò isi a. E pa vre. Mwen menm, si m pa ta egziste, lè m konnen m gen gwo pwen sou mwen, m gen gwo espri, gen pil dwa m ap sèvi mwen menm, pa gen anyen m ka fè mwen menm. E m ap fè yon sòti la. E, nan pwen moun? E, vin pran sa yo met anndan mwen. Konnen bagay sa yo m pa sòti avè yo. E, mete sa yo. Mete sa yo la mwen. Bagay sa yo mete yo la mwen. Epi bagay sa yo m pa pran lari avè yo. Se pa fasil, nou wè yo sou mwen. E lè m plis ap travay, m mete yo. Bagay sa yo, m retire yo. Epi, bon. M pral pran lari a. M pral pran lari a la. Met bagay sa yo. La, chapo bagay, ou konnen. Lè nou p ap travay, nou met bagay sa yo, tande. M kite yo la, epi w a pran yo mwen, tande. Wi, tonton. Mete yo anndan, wi. Wi, tonton. Lè fini tou, pa bliye. Ou konnen nou pa sèvi avèk bagay ki sal, toujou lave bagay yo. Toujou lave yo, mete yo sèch. Afè bagay, nou menm, sa n sèvi bagay nòmal, pwòp, nou pa nan sèvi bagay sal ap mache tankou malfektè. Tande sa m di w la? Wi, tonton. Ok, fè atansyon, m ap vini. Sèl ki konnen. Men, aprè se la m ap pale met Djiflo, wi. Bon m tann li papa. Ou. Gen menm pati menm. Sa k ap fèt menm? A mwen lage m papa m pa wè w menm non. Lòt jou m pase anba lakay ou m pa wè w. M pa lage w monchè, ou konnen bagay yo yon ti jan vire. Ansye. A bagay yo pa bon mwen menm vre non men. Depi maten m ap mache la m poko kapab jwenn anyen non menm pase nan bouch mwen. Aprè se tan men, sa w konnen men, Dalima fè m konnen men, li pral kite travay akoz li dòmi twòp. Tout lide m di, se madanm misye gen dwa ap di misye pa gen ase tan pou li. Li bezwen ret nan kay la pou l fè va e vyen, pou l tape madanm nan, pa gen nèg ki tizè fanm. E l jalou anpil. Mwen te gentan wè sa, misye pa ret sou travay la tou monchè. Misye pa ret sou travay la menm non men. Men Djiflo, ou pa ka kouri di misye pa ret sou travay la. Byen ke se vre, bon men, si m te jwenn travay la, ta fè m di byen anpil. Pa lè w ap gade men. Antanke ti jèn gason men, menm si moun yo di m visye, e pa visye m visye, e pa karaktè m pa gen tou non. Men, m p ap leve lou, m p ap leve lejè vre. E m pa jwenn anyen pou m fè. De jou an jou, m wè sitiyasyon peyi an se ogmante l ap ogmante plis. Sa vle di la, se manje kay moun sèlman, menm si menm twalèt chen m te moun te ranmase m t ap pran l mwen menm, menm lè m pa t kapab dòmi, men m t ap fè l. Men kounye a youn jwenn travay, li di w li pa ka dòmi, travay fatige l, eksetera. Fò w pa di nèg la parese, li parese. A, ou pa ka ap ankouraje nèg la nan sans sa non. Frè m, misye se yon nèg ki vag, misye pa bay anyen regle anyen pou li. E sa k fè sa, patizan? A, non, m pa ka vin pale de afè vag la, vag la. Misye vag anpil, anpil wi menn. Bon, gen dwa e sa vre, men travay, kite travay la, m pa kwè l fè pati de stil de vag la, men, ok, e lè l kite travay la, li ka panse li pa ka pèdi fanm nan, non. Ou konnen depi nèg la vag, l ap parese, monchè. E, aprè sa, mesye, men, ou menm, ou remake m wè m chifonnen, men, a bon, men. Bon, e menm m gen pwoblèm, m gen tout pwoblèm nan kò m la. Wè men m sot nan lari a la menn. Lakay la m te ye m wè m pa fè anyen, m reziye m menn. M fè yon soti epi m tou vin kwaze avè w la. A, ou menm lakay ou pa janm gen anyen, menm lakay ou moute chodyè lè l vle. Bon, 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 si m te gen yon kay fiks menm, pa matant mwen li menm se yon lè l vle. Matant kay, bon, antre mal, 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 dèyè pale yon ti fanm nan, m pral kòmanse pale a ti fanm yo, el pa bon mwen tou non, m pa ka manje byen epi m pa gen fanm ba. M pa ka mache fon. Sa w pral bay fanm sa manje? Ah, ki pa w pale m di afè bay fanm manje a menm. Oh, oh, mwen ki te konn abitye bay fanm nan manje, lè w di m ki bagay m pral bay fanm nan manje a. Fanm nan pa gen paran, li pa gen papa menm. Men, de tout fason, fanm konn ti fanm kanmenm. Oh, non monchè, oh. Fanm konn ti fanm defwa, man, gen dwa mache, sa m di la. E fanm sa k pral ba w manje? Ah! Bon, ou konnen, non, ah, men tande, e pa visye m visye. Bagay la mande, èske se pa manje k nouri kò a? Wi ou non? Manje k nouri kò a, monchè. Enben, e pa manje k pèmèt mwen pale, kanpe. Monchè, de tout fason, sa pa rele visye. Lòt jou, madan Richecart fè m yon bagay, m pa renmen l non. Si w wè kalte chodyè manje, men, li fin fè, men, ay. Ti kras bagay mete yon demi kiyè nan yon bòl ban mwen, men. E wè l wè w twòp, li wè w twòp. Oh, li wè m twòp. Yon kote plen moun epi e la ou chwazi. Mesye, depi maten m leve an eseye m pa regle chita bay blag nèg yo, nèg yo lage m bagay kote yo fè nou mesye. Ti bon gran kou la mesye, a ti gran kou mesye. Alò bagay manman. Oh, gade pastè. Kè, ou kwè misye pap gentan wè m? Bon, m met tèt m atè pou misye pa wè m. Jezi bay lapè kou yon rivyè ki pa rete. Difikilte yo konn vini, men Jezi la e la sifi. Mes bien-aimés, oh mon frère. Oh pas, kòman w ye la? M anfòm e ou menm? Ah, ou konnen nou la pas. Sa k pase menm? E pa m ba w legliz la menm? Ah, ou konnen pas, pwoblèm. Oh, sa k pase? Ki pwoblèm ou gen konsa? Ah, pas, ou sèl ti Ou gen Jezi nan lavi w, hein? M te ka di w e sèl mwen byen wi, sèl byen wi, sa w pral bezwen ankò? Ah, pas, ou konnen yon sèl ti soulye m te genyen, pas. Soulye a chire. Ou konnen lè w pa gen manman, pa gen papa, pas la. Wè yon sèl, wè ti zèl sandal la k mete, mwen tenis m pa gen. Ti chemiz yo kòmanse twò piti mwen, pas. Anbyen, sa m fè pou w la, e priye pou m priye pou w. Si m pase mwen e kay Richcard blòk inè, dezè m gentan ale kay Cassandra wi ki twòp inèdtan m pase kay yon moun m ap tann yon ti moso manje a di wè l gentan wè m la twòp. Sa pa rele wè moun nan twòp. Sa w pa di moun nan chich li pa manyen a moun. E pa chich. A monchè, inè. Ou konn ki kantite bòl moun nan ap retire menn? Ki bòl? Li retire yon men ti kalte, pa ti kalte bòl li retire pou Richcard non. Men. Ah, men l pa bon non. Sa e moun lakay men, fò l plen vant moun lakay men. Bon, men antouka men, bon, an fò lage kò nou menm, jan li a mwen, m ap lage kò m kot Cassandra vre. Men èske pandan ou pase anba, ou wè manzè anba menm, ou apresye sa? Bon, si w ka jwenn manzè anba. Men, non, de jou l fè yon frekan avè m, men, de tout fason, ah, m ap parèt, m ap fè kòmsi m pa t sanwont. De tout fason, fò m manje, wi, men. Ale non, ale. Ok, m te kontan wè w, men. Yeah, yeah. Se tout nèg yo mesye, m fè yon kolòn zanmi, sèl Richcard ki mye nan zanmi yo. Sèl Richcard ki lakay li fè chodyè moute men. Epi mwen menm, m gen pwoblèm m pa ka manje byen, e m pa gen fanm. Bon, de tout fason, m pral nan moun ta Cassandra jan li a, mwen menm. Ki bagay sa l manke m dega, m ap manke l dega tou. Oh, Cassandra konn jwe, m pa konn jwe. Poutèt ti moso manje a l ap ban m sèlman pou m kite l betize avè m. Bon, di Flo fè m ban m pa anba pito. E priye pou m priye pou ou de tout fason, paske si e jèn gason ye, hein, èske w nan peche? Ah, ou nan pas, ki peche menm? Anbyen, si w pa nan peche, ou pa gen anyen sou kont ou, se vre ou pa gen manman, ou pa gen papa, m konprann sa, paske m te konn pase jan de kalamite sa yo. Men m p ap ba w manti, si jounen jodi a m ka gen Bib sa nan men m, se gras Bondye. Ou menm si w vle pran menm chemen an, vin kote m, m ap fè w gon bib anba bò, epi tou m ap priye pou ou, mon bien-aimé. Depi w vle aksepte Bondye kòm sovè, mèt lavi w, m tou prè. E lè fini tou, ou te gentan konn vin legliz la, ou te sou ban batèm nòmalman, sa k fè w pa vini ankò la menm? Ah, pas ou konnen. Ou pa tande. Sèl ti soulye m te genyen l kraze. M pa gen sèl ti bosò nan pye m nan m genyen pas. Ebyen, w ap vin nan tanp lan, m ap priye pou ou, e m ta renmen yon jèn tankou w, pou gon bèl madanm nan men w, marye menn. M ta renmen w marye. Ou nan kay ou a bèl madanm ou marye, m pa wè poukisa ou pa nan peche, si w pa nan peche. Ou nan LP? Ah, pas. Kisa w pale la, pas? Piga m fè nan LP non, Jezi. Non, pas. Bagay sa pa pou mwen, pas. Se pou m priye pou ou, m ap priye. Pas se jèn gason w ye, men menm m p ap ba w manti, nan laj pa m, m te konn gen ti sanzasyon, m te konn pran kèlke, men konnya m kanpe. M kanpe. Wè sa m di w? Antouka, m ap priye pou ou. Enben oke, pas, m ap panse a sa. Dakò. Enben oke, pas. Dakò. Pase bòn fen dapremidi. Ou menm tou, pas. Dakò. Kèt, sa pas di a bon vre wi. Fò mwen tounen pran chemen legliz la wi. Kèt, ban m rive lakay la tande. Nèg sa li menm chak jou l nan lari, m pa konn sa l ap regle. Depi l leve, li pati li kite m nan kay la pou kont mwen. Nan men konn sa l ap regle nan lari a. Ah, depi maten m grangou menn. Pa fè kite mwen m pral fouti sòti ankò mezanmi. Wè, e m pale w fon ti kanpe m pale la, m pale avè w. Pou m di w ti bagay, sa w ap regle nan lari a konsa? Cheri janm pa travay, sa vle di m ka fon ti mache tou menn. Ou pa janm chita lakay ou non. Ou pa konn repoze w. E mwen menm ki nan kay la, sa m ye? Hein? Ou pa janm ban m yon ti tan tout jounen e nan lari ou nan lari avèk zanmi? Se pa sa non. Lè m al travay m pa gen tan pou m mache. Nan, men konnen sa w ap regle konsa. Cheri m grangou wi mwen menm. Mwen tanpri. Ebyen ok. M vini. Chak jou moun nan nan lari, li nan lari. Epi tou depi l annik parèt li grangou. Li grangou. Men sa l kite l konnen tout bagay chè. Bon m al gade m wè sa m ka fè avè l. San parèy. Oh, mon frè. Anfòm wi. Kòman w ye? Sa k pase menm? Ah, nou poze. Waw, yon bèl ti jèn tankou w gen avni devan w wi. Wi. Ou konnen Jezi renmen w, m pa konnen si w aksepte Jezi deja, paske nou menm se preche la bòn nouvèl. Paske n rive nan yon moman ki pa ase fasil. Jezi pa renmen m, mon frè. Sa k fè sa? Tonton men pa sa l montre m. Menm ke m. Badji, souke tchatcha l montre m. Ban m di w yon bagay. Ou wè Bondye, pa gon bagay, pa gon miray li pa ka kraze. Avantaj Bondye genyen li menm, li te la okòmansman, e l te la alafen, e li menm, li omnisyan, omniprezan, omnitou. Sa vle di ou menm, si ou dakò remèt li lavi w, e premyèman m ka di w se gras a li ki fè w ap viv toujou. Sa k fè sa paske se li ki kreye w. Men tonton m ka fè sa tou, tonton m ka kraze miray. Li ka kraze miray, men m pa kwè, e ou wè, si w leve je w gade anlè a, e w ap wè se yon lòt bagay. Paske Bondye li menm, li di, Venez, venez à moi, vous tous qui êtes fatigués. Sa vle di ou menm, m te ka di ki pa gen yon moun vrèman, m te ka di w k ap ede w, m konprann. Tonton li menm nan, s on, kisa l ye menm? On anperè? Anperè? Anben kit anperè. Wè mwen menm w ap gade la, on, m te ka di w s on sanzave m te ye. M te nan tout sòs, tout ti bagay, tout ti detay. Bondye chanje lavi m. Wè ou menm se ti jèn ou ye. Wè si w dakò pran Bondye oserye, m p ap ba w manti. Ou ka rann paran w reyalize yon pakèt bagay e ou menm ankò w ka reyalize yon pakèt bagay. Men, kit ou tande lòm, ou wè lòm. Kèt, avè m kwaze a pastè, pastè ap di m konsa pou m vin legliz. M bay misye yon bon rezon. M pa bay misye rezon non. M di nèg la konsa m pa gen soulye, l ap di m l ap priye pou mwen. Bon sa priyè a pral fè pou mwen? M panse nèg la pral di la la ban m yon ti kòb m achte yon soulye. M vin legliz, chak dimanch, tout kòb legliz la nan men l li ye, li pa bay moun kòb. Ta bay moun yon ti kòb m achte yon soulye m vin legliz la, kounye a l ap di moun konsa, l ap priye. Bon sa priyè a pral fè pou mwen? Pou le moman la pas, sa pa legliz la ki enterese m la. Sa ki enterese m la yon ti travay m bezwen la. Yon ti travay la, m fè ti kòb mwen la, m achte ti rad mwen, ti tenis mwen met sou mwen. Sa pastè ap di m nan pa enterese m la kounya. Lòm pa ka fè anyen. Ou s on lòm, tonton s on lòm. Tout sa l ap fè yo, se zye w li avègle, epi tou l fè w santi se yon bagay l ap fè. Men tout sa l ap fè yo, anyen yo tande, anyen yo pa ye tande ti jèn. Jis konfye w nan Bondye, e m p ap ba w manti, w ap gen yon nouvèl swivi sou tè sa. E lè w mouri, ou konn ki kote w prale? Nan paradi. Ou pral nan paradi. Men pou ou menm, an bon kreyòl la, paradi kisa l ye? Paradi m te ka di, e menm jan yo di tenèb, ou menm m te ka di w si e nan tenèb ou chwazi rete, sa vle di w se yon moun ki pa byen wè. Men si ou menm ou chwazi ale nan limyè a, m p ap ba w manti, ou se yon moun w ap wè tout sa ki bon. E menm jan tou, si w dakò viv pou Bondye, lè w mouri, ou dwe gen yon kote w prale wi. Ou nan limyè tou? Ou nan limyè pas? Wi, m nan limyè, paske m asepte Bondye kòm sovè e mèt lavi m. Ou menm tou, ou dwe fè menm bagay la, yon fason pou nou ka gen yon sèl chemen. Men si w pa panse konsa, lè jou twonpèt la sone, ou p ap gentan monte. Tonton w p ap gentan monte. Ou gen pou rive anlè a, menm tonton w p ap ka gade w nan je. Ou menm ou p ap ka gad tonton w nan je. La e pa, la e m te ka di e pa Bondye ki pral di sa w fè la non. Se ou ki pral di tonton w sa l fè la paske l pa t mete w nan bon chemen. Jounen jodi an, si w ka gen chans ou tande pawòl sa, se pi gwo gras. Paske gen moun ki pa gen chans pou tande pawòl sa. A sa m ap kite w zanmi pa m, kwè ke Bondye ka fè tout bagay pou ou. E lavi w ap chanje. Tonton m ka fè tout. Tonton ka fè tout. On jou kou jodi an w ap wè lòm pa gen ankenn enpòtans. Kòm e m pral sòti la e nan ti kwazad m prale, e m swete w m pa konnen m ka fè w envitasyon nenpòt lè ou ta anvi vin vizite nou e m ap trè kontan resevwa w. Ou wè sa m di w? M ap trè kontan resevwa w. E nenpòt lè ou ta vle vini, e legliz lan pa twò lwen la, e m panse w sou katye an. Ou konn tande nou, e l pa pwoblèm pou vini. Tonton tou si w vle mennen l, ou ka mennen l. Ok? Antouka, m kontan wè w mon frè. Anbyen, sèl sa m ka di w, pa bliye ke Jezi renmen w. Dakò? Mèsi. A la pwochèn. Gade yon frè l ap di m oh Jezi renmen m tandiske tonton m e pa menm bagay sa l montre m e bagay badji, souke tchatcha. Sa Frè mon frè sa yo la konsa yo tout bèt yo djab wè lap vin preche levanjil la la al kwèl non ou mal fè li fèm pa ka ret kay tontonm ankò tontonm pral banm move jan m pap okipe okenn nèg okenn mon frè lap vin dim oh jezi renmenm fòm al nan kibò m prale si e nan paradi si e nan tenèb sa yo sa yo menn yo bay. Se pandan m nan lari a, m tou achte ti bagay sa yo, paske gen remèd pou m fè lòt semèn nan la. E pandan m nan wout la, m tou achte sa yo, paske nan pren moun nan li menm, fò m bat m ranplase misye wi, paske travay mwen yo p ap byen fèt vre. Misye pa tèlman gen lespri. M pa konn sa k pase l non, m wè l te byen pwòp. M kwè twòp pwen m ta met sou li. Hum, li ka twòp pwen m ta met sou li non ki fè misye vin konsa. Bon, antouka, m ap kenbe l toujou, kòm m poko gen lòt moun. Eskize wi bòs la, bonswa. Bonswa. Silvouplè, ou ka fè m kado 5 goud mache sachè dlo, silvouplè? 5 goud? Nan tan sa w ap mande moun 5 goud. 5 goud pa ka fè anyen pou ou monchè. Kèt, m sot achte yon pakèt bagay, èske m gen kòb toujou nan pòch mwen? M gade pou mwen. Ok. Ou gen chans anpil wi. M te gen 100 goud sa la. Monchè, wa degaje w avè l tande, menm ke l pa anpil. Mèsi anpil wi, bòs la. Ah, sa va wi, monchè. Ah, wè 100 goud min. Gade, yon peyi di konsa. Nan tan di sa moun ban m 100 goud, bòs la. Oh, mèsi anpil, yon bon moun ou ye. Menm ke tan an di tou, gen moun ki pa renmen pataje avèk moun, men sa pa vle di tou pandan si w nan bezwen m gen 100 goud la nan pòch mwen, m ba ou l. Monchè, sa pa pwoblèm pou mwen. M pap twò rete non menn. An palan, kisa w regle kòm aktivite menn? Ah, m pa regle anyen non. Ou konnen. M pa gen madanm sou kont mwen, m pa gen pitit, m ap mal, m ap mal bouje. Ah monchè, peyi a di pou ti jèn yo vre wi. Bagay yo pa dous menm non. Ban m nouvèl ou menm. Bon, pa fon chita. Ah. M fon ti chita vre menm ke m pap tèlman rete vre. Ay. Eksplike m non, paske m wè w yon jan mare, kisa w mennen menm kòm aktivite pou w viv? M pa mennen anyen non, pastè. M pa mennen anyen. Ou pa mennen anyen? Non, non, konsa. Sa vle di, e chak lè yon moun ap pase, ou mande l yon bagay, konsa ou manje, konsa w fè? Ah, konsa m viv. M pa gen manman, m pa gen papa. Se konsa m oblije viv. Ou pa gen manman, ou pa gen papa? Non. Ah, ok. Bon, pandan m kwaze avè w la la, ban m tou prezante m. Mwen se Ret Trankil. Ret trankil. Mwen se Djami. Djami? Wi. Ok, ok, ok. Ok. E m ap pwopoze w yon bagay, m pa konn si w ap asepte, èske l ap bon pou ou tou?